Kèlkeswa relasyon w gen avèk moun nan, depi pa gen respè, gen yon pakèt bagay w ap janm jwenn ladan l. W ap toujou soufri de yo. Depi relasyon pa gen respè ladan, sitou si w avèk yon gason. Pou ki rezon mwen di sa, gason yo ego pi elve pase fanm yo. Malgre se pa tout fanm. Ego pi elve ke fanm yo. Paske gason, mwen di nou sa, respè pou gason vle di yon pakèt bagay. E respè pou yon gason, se pa kesyon ke ou pa antre nan manman moun nan, ou pa joure l. Kan tout moun, depi nèg lan pale ansanm avè w, pawòl li pa itil yon mèd, ou mèt kwè m. Nan tèt li ou pa respekte l, li pa gen yon fanm. Li pa konte l pami moun ki gen fanm. Paske 99 pousan gason, langaj lanmou yo se 3 bagay li ye. Premye bagay lan se respè. Sa m di w la la. Tande ti pawòl li. Defwa montre yo, yo tèlman karese ego. Montre nèg la w konprann li. Ya m pral mande mari m èske m ka fè tèl bagay. Kwè de. Menm si se pitèt yo ki egziste wi. Toujou montre ti espas sa. M te di m ap mande w anvan pou m fè tèl bagay. Kòrèk. Montre moun nan li enpòtan. Menm si pa gen anyen serye, montre li enpòtan. La w ap karese ego nèg la, li fasil pou w jwenn tout sa w vle. Gen fanm la ki ka temwanye sa w wè m ap di an la. Gen anpil gason se la pou wè sansib yo ye. Konnen ke èske l gen yon fanm ki tande, ki gen ekout. E sa. Tande l lè l pale. Dezyèm bagay ki enpòtan pou nèg ankò, se valorize l. Valorize l lè l konnen ke non sèlman w gen respè pou tèt ou, ou pa fè nenpòt bagay, ou p ap di nenpòt bagay nenpòt kote ke w ye. Tout sa, ou montre nèg la li enpòtan. Li enpòtan. Ya baby, èske w anfòm? Tcheke sou li. Èske w ok? Ya m prepare tèl bagay pou ou. Tout sa. E donk, gen anpil nan nou menm la, kote moun k ap di w ke ya, ou pa nan bouyi manje bay nèg, kòdèk sesi. Gen gason pou valorize yo, sa fè pati de sa sansib pou yo. Sansib pou vant yo, sansib de sa ke y ap mete, sansib pou yo lè yo gen yon bagay pou yo regle, tout sa. Imajine kounye a ou just tande moun k ap di w, ya, ou pa nan monte chodyè pou gason kòdèk. Sa w al pran, ou tou pèdi nèg sa wi baz. Ou tou pèdi nèg sa. Petèt gen moun ki ka just di konsa, sa k te gen la, kòdèk, ou pèdi yon nèg, bla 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 bla, sa se ti mantalite kòdèk. Nou tout pa vin fè tout menm bagay nan vi an. Gen moun ki konn sa fanmi reprezante pou yo, y ap goumen pou fanmi pa yo, paske yo sot lwen ansanm avè l, yo travay di pou li, yo travay di pou sakrifis yo, yo fè anpil sakrifis pou fanmi yo, kòdèk ou, y ap goumen jiskobou pou li. Ou menm si pa w lan, objektif ou se pa sa ke l ye, objektif ou chak ane pou fè yon ekip foutbòl, degaje w ale, pa trennen moun nan liy ou an. M pa gen pwoblèm ansanm avèk liy nou pran, men pa trennen moun ladan l. Se jis sa. Twazyèm bagay, m te pale de valorize, m te pale de respè w gen pou li. Twazyèm bagay lan, se ti afeksyon. Ba li ti afeksyon, pran swen vant li, pran swen anba vant li. M konn sa k rele anba vant lan. Ba li ti afeksyon, pase ti men nan tèt li lè li lè, fè ti masaj pou li, tout sa, fè ti zong li, tout sa, se de detay, de detay. Poutan ki vrèman enpòtan pou yo. Donk, 99 pousan, tande, 99 pousan langaj lanmou yo se konsa ke l ye. Tout sa, ou jere ti detay, ou kreye ti detay sa yo pou pèmèt ke kouran an toujou egziste, toujou gen dife nan relasyon an, tout sa. Paske pa kite entimite w li etenn. Depi pati sa li etenn, ou pa gen relasyon ankò. Depi pati entimite a pa tan, ou pa gen sansiblite, ou pa gen kòmsi, pa gen kouran antre nou, ou pa dezire moun nan, ou pa janm anvi moun nan, depi l etenn, nou pa gen relasyon ankò. Tout moun mèt ale lakay yo. E relasyon pral jis konplike, nou pale anpil, nou fache anpil, tout sa, nou pa ka jere konfli, nou rele sou lòt. Se jis sa. Kidonk, jere pati respè a anpil, paske li vrèman enpòtan nan relasyon. Langaj lanmou yo, yo vrèman enpòtan nan relasyon. Paske depi wè w pèdi pati sa yo, ou mèt mete, ou mèt al chache fè chanm gason oubyen chanm fanm ou, paske pa gen relasyon ankò. Y avè ti zanmi nou oubyen avè frè e sè nou n ap jere nan relasyon, defwa menm bonjou nou yonn p ap anvi di lòt. Tande m te di nou sa. Pataje ti videyo a lè w fin gade l. Tchao.